Bonsoir, konpatriyòt ayisyen, ayisyèn, kèlkeswa lè e kèlkeswa kote ou pral gade ti videyo sa a, Enfo Lakay salye w. Eben, nan jou ki sot pase yo la, gon gwo zen sou Facebook lan ki ap fè pale anpil de li. Etan done ke se nan mwad fevriye nou ye, eben, fèt Sen Valanten an pral rive, men nou menm, kisa nou pote pou ou? Gwo bif antre animatè Chokarel la ki se Carel Pèdre avèk ti mesye Les Jumeaux yo. Mesye sa yo nou kapab di ki gen anpil talan, ki pase de prezantasyon aprè plizyè bèl edisyon kanaval ke yo te patisipe e kote ke yo te rekonèt mesye sa yo kòm jèn ki ap travay. Enben, mesye sa yo te deside pase nan emisyon Chokarel la, men paretil ke mesye yo te konn abitye pase san ke yo pa gen envitasyon. Ebyen nan jou sa yo, mesye yo mete tout kaka chat deyò. Selon sa yo di, an 2017 yo te fè yon mizik pou vakans kote ke Ti Joe Zeni nan menm tan te fè youn avèk Tony Mix. Ebyen ki sa k pase? Carel te deside siprime videyo mesye yo ke l te mete sou platfòm li an aprè ke videyo sa a t ap byen mache nan peryòd sa a. Ebyen, mesye yo malgre sa, yo te toujou konsidere relasyon yo avèk Carel Pèdre. Ebyen, pou ane 2020 an la, men bagay yo chofe. Nou menm nan Enfo Lakay, nou toujou renmen pote enfòmasyon pou ou ki verifye. Nou pral envite nou tande ti mesye Les Jumeaux yo ki ap bay detay, pote plis eklèsisman sou dosye sa a. Sonje abòne avèk kanal Enfo Lakay la, yon fason pou nou kapab toujou fè wout la ansanm. Nou pral envite nou tande deklarasyon mesye yo, piske y ap eksplike istwa lan, kote pwoblèm nan sòti e depi kilè ke gen pwoblèm. Ebyen, selon sa yo di, ebyen, yo te gen trè bòn relasyon ansanm avèk Carel Pèdre, piske selon yo menm, yo te deja fan emisyon sa a. Ebyen, jounen jodi a, bagay yo vire tèt anba, y ap fè anpil pale de yo. Nou pral envite nou yon lòt fwa ankò gade ti videyo sa a, afin ke nou kapab gen plis detay sou sa ki te pase a. Sou tout kote, gon videyo ki pataje e k ap fè lapli e le bo tan. Donk, jodi a se yon plezi pou nou, pou nou. Carel pa bliye salye l silvouplè. Ok. Nou te fè sa deja. M fè sa deja, m salye Carel Pèd. Alò, m p ap di Carel Pèd non. Carel Pèd. Poukisa? Paske e nou menm nou valorize moun, nou bay moun valè. E donk, n ap tann live la rive a yon kantite de moun paske nou p ap rekòmanse nan sa n ap di yo. Donk, nou vle jodi a la pale avèk moun ki kwè nan, pa ki kwè nan nou paske nou menm pa dwe kwè nan moun. Men nou vle pale avè w sitou ou menm ki se sipòtè nou, ou menm ki sipòte nou nan sans nou vle pale avè w. Donk, e m ap tann, m ap tann moun yo monte, Chouki, m ap tann moun yo monte, m ap tann moun yo monte, m ap tann moun yo monte, m ap tann moun yo monte. Mezanmi monte, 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 monte. Monte nan live la. E Get Pale cho, m pral travay. Oh, sorry, men sa k pase. M pa ka ap pale pou m repale ankò. Oh, nou gen Dimitri Classic, Vigil, Dimitri Vigil, zanmi m. Nou gen yon bann moun Tigwav ki nan live la la, m ap di nou. Ah, non, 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 m pa dakò, pa fè vyolans. Mwen menm m ap li kòmantè yo, se paske m deja konnen nou pral, nou pral, bon, e pa sakrifye non. Paske ki sa k pase? Mwen menm m p ap lapide moun. Paske jodi a la, si yon moun konnen se nan, gen de bagay. Gen moun k ap bare jèn ki kwè nan berejèn. Mwen menm, m pito bay jèn bourad pou m ka fè aprann yo mete berejèn. Men m p ap bare jèn pou m al pran berejèn. Donk, atansyon, e mezanmi, monte, monte, monte. Nou gen Woody Jean Charles, e sa se kouzin pa m, kouzin adore m. Bon, èske m ka demare? M t ap demare a 300 moun, e fè live la rive, fè live la rive a 300 moun. Paske nou menm, nou pa kwè nan kantite, nou kwè nan kalite. Donk, jodi a la, m gon bèl imaj, e m panse eta moralman, m anfòm. Donk, m santi m, m santi l. Paske yè, sa k fè m pa t pale avè nou, se paske, e pa paske m te emosyon, m te nan, m te gen emosyon. Se paske m te gen shoot videyo kanaval mwen pou m te fini, ki se twòp bon grenn kale. Tou pwofite ale Les jumeaux, sa nou fè Carel Pèt. Bon, e mwen vin la, se pou m bat lòt bò tanbou a. Donk, anpil moun ki la, ok, li manke 2 moun, bon, ok, bon, ban m kòmanse. Mezanmi, gon videyo k ap sikile sou entènèt la ki gen non Les Jumeaux ladan l. Donk, videyo a, kisa l di? E kisa l ye? E poukisa videyo sa a? Mezanmi, ban m kòmanse l konsa. Carel Pèd, nou salye w. Nou respekte w kòm yon gwo animatè. Paske se sa w fè. Se li ki ba w manje. Men sepandan, nou menm, kòm nou se Ayisyen, e nou pa ka bòykote Ayisyen, e nou p ap kanpe anfas Ayisyen parèy nou, e m prale, m p ap klarifye, men m ap egzakteman di de bagay ki pa parèt klè pou anpil moun. Gen yon bann moun ki wè yon videyo pataje k ap ekri m agoch adwat, sa k pase mesye, kòman bagay yo ye, kisa k pase, sa k di, sa k dat. Men jodi a la li lè li tan pou n konnen. Bon, Les Jumeaux se yon gwoup mizikal ki egzakteman demare, ki kòmanse oubyen ki fonde, jan nou te ka di l, an 2012. Nou gen yon kolaborasyon avèk Misty Jean ki se men nimewo a, donk ki pa kanaval, alò paske videyo a fè konnen ke si se pa t kanaval nou pa t ap egziste, e sa se yon koreksyon toujou. E dotran plis, nou menm k ap gade m nan live la la, nou ka yon DJ, nou ka de pwodiktè, nou ka de atis, nou ka yon senp, nou ka anplwaye, nou ka ap travay. Donk, men sa sèlman m konnen m annafè avèk moun. Les Jumeaux, tankou m di nou, nou te gen yon kolaborasyon an 2012 avèk Misty Jean. E ki se yon entèpretasyon, se men nimewo a sou zafè moun k ap jwe bòlèt. Donk, mizik la fè chemen l, men Misty Jean pa t nan videyo a. Donk, mizik sa a, m p ap di l fè gwo siksè, men sensèman, nou menm nou satisfè paske nou pa kwè nan kantite, nou kwè nan kalite. Touswit aprè, nou vin ap evolye. Donk, nou gen yon kanaval ki te gen pou tit Kalandriye Maya. Kalandriye Maya se yon kanaval kote ke anpil moun t ap pale de fen mond lan. Epi de ti tonton sa w wè la yo, an palan de misye, ki vin avèk yon tit ki rele Kalandriye Maya pandan misye ap veye minwi, donk, blablabla. Sensèman, fò m di nou, jodi a m ap fè nou konn sa. Gen yon ekip moun k ap pale, men ki jis sèlman ap spekile, ap voye monte. Lè ou gen moun dèyè w, lè ou gen moun ki kwè nan ou, men sa w ka jis fè sèlman. Pa ba yo anyen kòm wi amèn. Di yo de bagay ou konnen k ap bon pou yo. Ban m aprann nou sa. Mezanmi, nou tout ki nan live la la. Les Jumeaux, ane sa nou gen kanaval ki titre Twòp bon grenn kale. Nan videyo ki pataje sou entènèt la, videyo ke Carel Pèd di pou l, alò m wè l di l ap envite, m pa konn si se mo sa l t ap itilize. M ap envite Les Jumeaux pou yo pa met pye yo, m repete l aprè w, se sa w di. Paske si se pa t kanaval, yo pa t ap konnen nou, nou pa t ap ka fè anyen ankò. Carel Pèd, nan zafè mizik, se youn nan pi talan ke nou menm nou pi pa bon ladann, nou egziste la, ke w konnen nou. Nou se, nou menm, nou boure talan, ke petèt ou menm ou pa konnen. Si jodi a la, yo di pa gen mizik ankò, nou gen de bagay nou pral fè, ke ou menm ou pa t janm konnen. Lè w ap pale de yon moun, lè w chwazi pale de li, aprann konnen sa, yon ti enfòmasyon de li avan w pale. Kanaval, kisa l ye? Se yon kote anpil moun pote mesaj. Lè yon kanaval, lè w di se kanaval, se yon ti mizik kanaval. Poukisa w minimize yon travay kot ki gen anpil valè konsa? Pandan gen 200, 400, 300, 4 oubyen 1000 kanaval, Les Jumeaux parmi les meilleurs. Ou di konsa si se pat kanaval nou pa t ap bagay. Nou pa t ap konnen nou, this that. Ban m eksplike pou moun yo kisa kanaval la ye pou mwen. Se pa pakouri yon cha channmas ki kanaval. Se egzakteman dakò, mete tèt ou byen dispoze e disponib pou w jwenn yon sijè daktyalite. Gen anpil moun ki pa konn sa. Ane sa a, li menm jan avèk kalandriye maya. Lè nou vin avèk twòp bon grenn kale, Ou pa ka di m peyi a aktyèman la, se pa sou sa l baze la. Se pa sa k ap degrengole la. Gen twòp moun ki pati kite peyi a. M vle pale de twòp bon grenn. Kounye a la, ki kesyon oubyen kisa ki enpòtan jodi a la nou dwe konnen? Carel di se 2 ti vagabon, 2 ti vagabon ki pa gen anyen serye y ap regle. M ap di w sa zanmi m, on moun ou wè ki depann sèlman de sa l ap fè a, li fèk gon, li fèk, kijan m te ka di sa? Chouki ede m. On moun ki depann de sa l ap fè a sèlman, li fèk e gon, ap mache bwate. Egzakteman, li fèk fin viv. Ou fèk fin viv. Carel, ou menm, ou wè nou menm? M ap di w sa jodi a la. San mizik kanaval w ap pale a la, lè jimo a bèl e byen prezan nan figi tout moun. Paske. Davidson Denis, poze w zanmi m. Si w pa kapab ou mèt al anba live la. Se pa ke n ap fè w malonèt non. Men bagay so, fò n elabore. Sa nou vin fè jodi a la, se sa Carel pa t chwazi fè pou ou a. Carel pa chwazi kòmanse yon kote pou l al yon kote. Ok. Men jodi a la, Carel di konsa ke nou menm nou pa ka fè yon mizik. Men Harmonik fè kanaval wi mezanmi. Èske w ka konpare l a kanaval lè jimo a? Non. Mizik kanaval y ap di a la, pou mwen, yon bann moun ka demanti m, se youn nan bagay ki pi difisil fè yon kanaval. Se youn nan bagay ki pi difisil. Paske la, se tankou yon gè, se tankou yon konba l ye. Ou menm ou pa valorize l, ou chwazi minimize l, paske ane sa, lè jimo fè yon bèl kanaval. Kounye a la, ban m, m ap travay pou nou, nou se bòs mwen. Pèp ayisyen se bòs mwen. Ban m fè nou plezi paske nou bezwen konn sa k pase a. Ban m poze nou yon kesyon. Lè ou gen madanm ou, chak jou ou fè lanmou avè l san w pa mande l. Èske abitid la se pa yon jou ap annik rive ou sèlman pran l, ou fè lanmou avè l? Ban m al pi klè avè nou. Mezanmi, pou w valorize tout sa w gen pou w valorize, pa mete pase genyen. M pa la pou m vin bay ni lè jimo rezon, ni lè jimo tò. M vin pou m eksplike pèp ayisyen an ki kwè nan talan, ki kwè nan nou yo, men kisa bagay la ye. Fanm Alagita kòman w ye? Mezanmi, lè jimo Jan Carel di l la, mwen pral kòmanse de la tèt pou m fini, m ap kòmanse anlè pou m fini anba, oubyen m ka kòmanse anba pou m fini anlè. Carel di li gen bon kolaborasyon avèk lè jimo. Oh, Koupè, Koupè Michel, nèg ki kwè nan jèn, nèg ki kwè nan avansman talan. Koupè, bon bagay, mèsi anpil frè m. Ok. Ann avanse. Mezanmi, Carel, se pa mizik ki fè nou konn Carel Pèd. Jan l di a, li te konnen Kiki ak Sonsonn ki se 2 moun Tigwav, 2 peti Gwavyen. Fanatik emisyon l. Fanatik emisyon li konn fè ki rele Morning Show sou Radio One, jan nou di l la. Mwen gen vwa m anndan Radio One kòm, kòm, Kòm fanatik emisyon. Egzakteman, ki konn ap rele pou m ap di pase tèl mizik pou mwen. Kòm oditè. Jan ou di l la. Tande. Nou se moun Tigwav ke Carel te bay oubyen bay, m pa konn jan li a, anpil respè. Avèk aparisyon Solèy Sound System, nou vin gen anpil moun anndan Radio One ki konnen kounye a, ki konnen Kiki a Sonsonn. Nou gen Stanley Jean Louis di Black Makak ki te patisipe nan Solèy Sound System avèk yon mizik ki rele Ou ka chanje. Ke anpil moun pa konnen l paske ann Ayiti fò m di w sa, moun k ap viv nan peyi sa pa bay jèn bourad. Yo pa, yo bare jèn pou yo pran berejèn. Ou konprann? Yo pito ap bare jèn pou yo kwè nan berejèn. Ou konprann? Donk, ban m di nou yon bagay. Lè egzakteman m ap pale de Radio One, m poko pale de Les Jumeaux ki fè kanaval, ki fè mizik e ki moun ke yo fè kwè nou se djaz kanaval. N ap pale de zanmi Carel yo. N ap pale de zanmi Carel. Kiki ak Sonsonn. Kiki ak Sonsonn se te, bon, li di l ap fè arete nou, l ap fè dis, l ap fè dat. Kounye a la, nou ka pa pale de zanmi ankò. Men nou menm nou zanmi l. Li menm li ka pa zanmi nou. Men nou tout nou bezwen moun, nou bezwen Carel. Donk, nou te gen e nou gen anpil relasyon e de bòn relasyon avèk Carel. Sa ki vin rive, nou pa t prezante tèt nou tankou atis anndan Radio One. Lè nou te konn vini, se yon senp oditè, sa di ki renmen Radio One ki te konn vini. 2013, nou fè yon kanaval ki se, ki te rele Kalandriye Maya. Li eklate, li voye nou monte. Donk nou pat, nou, lè sa a pat gen rezo sosyo ki te an vòg konsa. Donk li pase. Ban m bay moun yon ti bagay. Wè Carel jounen jodi ki joure Kiki Asosonn. Carel pap desann Tigwav pou l pa rele Kiki Asosonn. Men nan ki otèl li ye, mesye m bezwen dous Makòs. Fò n fè kou n konnen pou n tcheke dous la pou n al pot bay Carel. Si n ap vin Pòtoprens tou, Carel ka di m manti si l vle wi. Si l vle. Paske l di l gen de trè bòn. Carel konnen m anvan Oki. Wi, Carel konnen, jan l di a, li konnen nou anvan Oki James. Pou m parèt, pou n al pote dous Makòs la pou Carel. Mezanmi, m pa nan afè pou m desann Tigwav kounye a, m ap pran 40 minit oubyen 45 minit oubyen inèdtan. Pou yon moun al Pòdepè, l ap pran yon bann tan. M pa nan afè ni eklere ni pa eklere. Kòm m wè yon bann moun ap ekri m, o Carel pa eklere, se pa sa. M pa gen anyen pou m di nan sa. Sèlman m gen pou m mete tout moun ki renmen les jumeaux yo pou m an konfyans. An konfyans. Donk, n ap fè yon ti eklèsisman tou piti. Tousuit aprè, lè nou vin zanmi avèk Carel Kiki Asonsonn, kounye a vin genyen les jumeaux. Mezanmi, sensèman, moun k ap gade m yo la, prete m zòrèy nou pou yon ti kras tan paske m pa vin la pou lontan. Aprè kalandriye maya, nou vin fè yon kanaval ki rele J'aime Haïti. Soso Lèbou, m konnen w renmen kanaval sa anpil. Ki rele J'aime Haïti. Pami anpil moun ki renmen kanaval la, Soso Lèbou ou te manifeste sa. Ou di se djaz kanaval nou ye. Men mezanmi, kanaval nou fè yo, èske yo bon oubyen èske yo pa bon? M ap repran ankò gen moun ki pa t nan live la, gen moun ki monte. Mezanmi, kanaval se youn nan bagay, se youn nan bagay ki pi difisil nan mizik. M manti, demanti m, kèk mizisyen vin demanti m. Tout moun ka fè yon grenn mizik, men antre nan studio fè yon kanaval pou l pami lè meyè, se trè di, m di w yon bon kanaval wi. Ok, ann avanse. Nou te konnen J'aime Haïti te seleksyone alepòk pa prezidan peyi a, epi Carel Pèd yo te mande l, èske nou ka valorize travay sa a? Li te di non. Nou pa t konn sa non. Mezanmi, Carel Pèd an 2014. Epi sensèman, men sa m bezwen pote eklèsisman pou nou. Sa nou wè ki rive, k ap pataje a la, se sou lafòm. Ofon, m pral di nou sa l ye. Ofon. Men sa l ye ofon. Depi 2014, gon mit nan tèt Carel ke moun sa w ap gade la yo. Se de ti ransè. Se de ti ransè. E sa l di moun. Se sa l fè moun konnen, se sa l di moun. An 2014, nou te fè yon kanaval ki rele J'aime Haïti. Li rive devan moun konsène yo, paske se te sivik e moral nou te dekòtike. Li rive devan konsène yo, se te misye ki te nan komite kanaval la, ou konn sa l fè? Li pa valorize travay sa a. Paske nou pa kolòn li. Kounye a pou m rive egzak, paske ban m yon ti tan wi, pou m rive egzakteman avèk sa ki pase a. 2015, nou fè, nou p ap fè pa dèyè. Paske jan bagay yo te vin rive, nou te pran ti kou, a, vi ke Carel, Carel Pèd, pa t valorize J'aime Haïti. Lè yo mande, paske komite a se te moun pa kolòn, lè yo mande kounye a, èske nou ka valorize nèg sa yo, li di non, nou pa kolòn li, dja. Brèf, ban m fè yon ti rezime pou nou rapid. J'aime Haïti, nou p ap fè pa dèyè, pran, leve kanpe, fo grenn, monte desann, this that. Mezanmi, tande m byen, nou menm pèp ayisyen, m konnen nou kwè nan talan, m konnen nou renmen moun, m konnen nou sitou nou renmen moun k ap fè sa k bon. Si n vle m ale dirèk nan sa k pase a pou nou. Si m konn vini nan Radio One, m konn vin prezante kanaval mwen, san m pa mande w, anpil fwa san m pa mande w. Anpil fwa tou se de moun ki sipòte emisyon an ki di nou mesye, ale Carel ap resevwa nou. M pa konn ekri w. Lè m resi vin gen telefòn ou, lè m ekri w, se pa pou m di w tanpri souple m ap pase nan emisyon an. Se pou m valorize w kòm animatè paske m konnen prensip, lojik, fò nou ekri w avan nou vini. Men poukisa ou tweet kote nou te mande w sa? Poukisa? Pou minimize nou? Poukisa? Pou fè n pèdi valè? Devan pèp ayisyen an mezanmi, les jumeaux p ap ka pèdi valè. Ou konn sa k fè m mal menn? Se paske ban m di w, lè n ap vin nan emisyon an tou dènyèman la, kisa k ap pase nan tèt mwen? Emisyon Carel Pèd, les jumeaux pa t konn afè, mesye èske m mèt vini, èske m pa this that. Nou vin pase de prezantasyon nan kanaval l ap di ki ke nou menm nou pa ka fè a. Nou vin pami gwoup kanaval yo, depi nou fon kanaval, tout moun di mesye respè. Lè nou nan emisyon Carel n ap prezante kanaval, pèp ayisyen an, nou pa bezwen nan spekile ni voye monte. Mesye kay la se kay nou li ye pase lè nou vle. Si m manti, m manti aprè emisyon yo. Mesye nou konnen kay la e kay nou ye, pase lè nou vle. Tout animatè renmen di sa, menm si fò toujou ale pa prensip, fò toujou ale mete disiplin lakay ou. Bon, men mit, pèp ayisyen tout moun nèt kòmanse tande sa. Men pwoblèm Carel avèk les jumeaux. M pase on bann bagay nan mitan an pou nou m pa di nou. Sepandan nou pral chèche konnen les jumeaux gen humm replen, li gen mizik pou manman, li gen mizik pou Copa America, li gen mizik pou seleksyon nasyonal la, li gen mizik e e m pa m fè a Rocky James m fè a Rocky James lan ki se m poko pare. Nou gen anpil mizik pou moun ki di nou pa fè mizik. M prale dirèkteman nan sa Carel fè a. Mezanmi men pwoblèm Carel avèk les jumeaux. M repranl pou nou ankò. An 2017, nou fè yon mizik avèk Tony Mix ki titre Replenl. Ki ki pran imaj la mwen. Mezanmi tout moun gade pou nou wè. Eske se mwen ki pa bon oubyen eske se Carel kap spekile. An 2017 nou fè yon mizik avèk Tony Mix. La sosyete, gade pou nou wè, sa nou wè la. Nou wè. De preferans lè n fini n ap poste l. M ap poste sa, men nou wè anlè a, Chokarel la. Nou wè Chokarel la? Anba a, m ap montre nou sa l ye. Anba a, nou wè 40107 view. Ban m eksplike nou. M ap poste l aprè. Ban m eksplike nou detay sa. An 2017, nou fè yon mizik avèk Tony Mix, kote ke te gen Ti Djo Zeni ki fè byen pase avèk Tony Mix tou, nan menm vakans lan. Pou nou valorize travay yon moun, m ap tou ba nou sa kòm konsèy. Pa panse se yon moun ki pral voye w deyò. Fè 1 pou tèt ou avan moun vin fè 2 avè w. Paske, m gon bagay m renmen di, Lamann pa tonbe ankò, pa tann moun fè pou ou, Labib di yon moun parese pa dwe manje. Wè men nou? Menm pa pou m bare nen m pou m bwè dlo santi. Men m se pou m travay, pou m avanse, pou m fè m. Nen m se pou m pran sant dlo santi a. Pran sant dlo santi a pou m avanse. An 2017, wè menm sa m sot montre nou la, li pral sibi yon bòykotaj nan men Carel. Mezanmi mizik la rele Replen l. Nou fè l avèk Tony Mix. 2017. M respekte Ti Djo Zeni, se yon nèg petèt tout moun pa konnen ki bay Les Jumeaux anpil respè. Li fè byen pase avèk Tony Mix nan menm vakans lan. Nou menm 2 ti vagabon sa yo tankou l di a, men m te konvèti tèt mwen an 2 ti entèlijan. Kòm li di se 2 ti vagabon nou ye, pa gen pwoblèm. Bondye te konvèti nou an 2 ti David. Donk 2 ti David. Ebyen, mizik sa ki rele Replen lan, videyo klipe, mwen rele Carel, mwen di Carel m ap ba w primè sou cho Carel la pou w lage videyo a pou nou. Li pa nou fè, mezanmi, li pa t Ayiti. Nou fè anpil efò, nou fè anpil efò, nou fè anpil efò nan videyo sa. Men nou tèlman pa vle l pase mal, nou rele Carel, nou di Carel, poste videyo a pou nou, poutèt pou mesaj yo ka pase, pou vakans nou ka bèl. Kisa Carel fè mezanmi? Li rele yon moun, li pa t Ayiti, li rele yon moun pou poste l pou nou. Nan biwo l la, pou poste l pou nou. Mezanmi wè bagay sa, se ak dlo nan je pou m ta di nou li. Men jodi a la m se gason, m ap mete kouraj pou m pale avè nou. Ti Djo Zeni soti byen pase. Nan 3 jou, Carel poste l pou li, li fè 15 mil view. Les Jumeaux vote pa l la bay Carel a menm Tony Mix lan, li fè 40 mil view nan 8 èd tan. Kisa Carel fè daprè ou menm? Li delete li. Gade m byen nan je. Carel, ou delete li. Ok, ou fin gade nou jan ye? Ok. Nou met vit. Carel, ou delete li sou show Carel la. Wi m respekte w, se platfòm ou, ou fè sa w vle avè l. Men. Nou pa t fache. M pa t fache. Nou, sa k fè n pa t fache? Eskize Chouki, depi 3 zan. M pa t fache non, m pa fè anyen. Sa nou wè k rive a, se fòm nan. Ann al nan ofon. Sa se sou lafòm, nou wè videyo ap pataje, Carel ap fè lèd, pa fè sa. Carel ou wè m pa janm kwè nan gwo platfòm. M jis kwè nan pise gaye. On moun ki kwè se moun k ap vin fè pou ou, m pa gen pwoblèm. Moun ka toujou fè pou ou. Men fè pou tèt ou dabò. Fè 1. Fè 1, y ap fè 2 pou ou. Ann pwolonje. Ann pwolonje. Kounye a, pati Diozeni an soti, m kwè, nan mèkredi. Egzakteman. Pa nou an pral soti nan vandredi. Mèkredi, jedi, vandredi, pati Diozeni an fè 15 mil view. Lè n al pot pa nou an nan vandredi, Carel pa t isi, l rele nou. Li fè nou bay li nan Redjo 1 pou li. Pa nou an fè 40 mil view nan 8 èdtan. Mezanmi. Nan pita, bò zòn 8 è, Carel delete li. Tout moun ap rele m, mezanmi, sa k pase la lè jimo? Apa Carel, jan m te renmen mizik sa. Sa k fè nou te gentan genyen sa m sot montre w la? Se paske nou te bezwen. Nou kwè nan achiv. Nan achiv. Tande, tankou moun yo di, nou te bezwen fè ti djòlè pou n di nan 8 èdtan. Nou fè nan 8 èdtan, nou fè 40 mil views sou yon. Men nou pa t janm panse si l pral sèvi nou jodi a la. Ok. Brèf. Carel gen yon pwoblèm avèk les jumeaux, li pa janm, li pa janm, nou menm nou pa nan ipokrizi. Epi ban m di w sa k fè Carel delete li. Nou pa t ap konn sa. Se yon ti mennaj Ti Djo genyen. Podyab Ti Djo ap pale li pa janm konnen si ti mennaj la ap tande. Tande byen sa m ap di a wi. Tande byen sa m ap di a. Li di, Yo Carel, m pa konprann bwòdè, m pa konprann bwòdè. Sa k pase konsa? On vakans, epi nèg yo fè on bagay ki se replen l k ap file tèren konsa. Epi m fè byen, m fè byen pase. Ou konnen depi lòt la, an tèm de chif, depi yon mizik gen plis bagay kon lòt, e li yo pral valorize, e li pral an valè. Carel delete li. Carel delete li. Fout. Sa vle di, menm ou menm k ap di nou pa fè mizik la, w ap bare nou nan mizik. Gade gwosè bagay ou fè. Ok? Ou menm ki di nou pa fè mizik la, w ap bare nou nan mizik. Men sa Carel te di nou ki fè l delete li. Carel ban nou kòm sa, avan n te konnen, avan ti dam nan te vin di nou sa, men sa Carel te ban nou kòm ekskiz. Carel di, yo, nou met mizik la se motherfucker, motherfucker, motherfucker. Li di konsa. Kite m pran ti plezi mwen. Motherfucker m di wi. Li di non se blan ki swiv paj li. Y ap repost li. Y ap repost. Yo oblije delete li. Nou vin plwaye, nou di, oh Sonson, nou anraje vre. Eske sa l di a se vre oubyen sa k pase? Ok? E m gen prèv 40 mil view a la. M pa t pran l paske m te konnen jodi a m ta pral di nou sa non. M pa t ap janm di nou sa tou. Se paske gen anpil moun ki konnen lè jou m pa fè mizik, gen anpil moun ki konnen ke nou pa sibi nan biznis sa. Ok. Ann pwolonje. Kounya la, lè sa fin pase 3 zan de sla. Nou an 2017 sa te pase, an 2017 sa te pase, an 2020 an la. Nou chwazi pliye tout bagaj. Nou fè 2019 a 2020 poze. N ap swiv fonksyonman moun, n ap swiv kijan moun yo ap reyaji nan biznis lan, n ap swiv tout bagay. Men mezanmi, Carel Pèd, m pral repase videyo la talè pou ou, pou nou fè yon ti koreksyon ansanm. On moun ki gen pitit, èske se konsa w ap bare jèn? On moun ki gen pitit, ou vle pitit ou evolye. Sitou se ayisyèn yo ye. Se pitit fi ou genyen. Èske ou ka ap bare jèn konsa? Èske pitit ou yo ka fonksyone nan yon peyi ki vid? Ki vid. Sa m ap mande, m ap mande moun tounen. Ban m mande nou yon bagay, ban m di nou yon bagay. Pou nou t vini avèk sa ki pase a nan videyo a. Paske gen yon bann moun la se sa y ap tann. Èske sa Carel di yo vrè? Èske se 2 ti vagabon? Wi, nou ka 2 ti vagabon. Men, sepandan, yo p ap di nou vòlè, yo p ap di nou masisi. Ha ha! M garanti w sa. Garanti w sa. Apre bagay replen an k fin pase a, Carel toujou gon mit nan tèt li, pa gen anyen ou fè ki de mal ki kache. Tout sa w fè, depi se sou tè w fè l, w ap peye l. 2020 an, nou pral tande kanaval Lè Jimo a ki gen pou tit Twòp bon grenn kale. Mwen pa site okenn sponsò nan kanaval mwen, mwen gen yon rezon pou sa. Dayè, Lè Jimo, ministè, ministè de la kilti, ministè di komès, tout moun nèt avèk m gen patant mwen ajou, ajou, an 2020 an la, Lè Jimo gen patant li, atansyon, se yon gwoup, konnen Carel ap di pa gen okenn moun ki konnen nou, enben pandan yo pa konnen nou, anpil moun yo konnen tou, pa janm mete tèt yo legal. Nou menm nou legalize tèt nou paske nou konnen nou pa janm fè anyen ki dezòd. Oky James, kisa l ye? Se yon atis, se yon sipèsta, se yon moun ke anpil Ayisyen dwe valorize, dwe respekte. Sa k fè m site non Oky James, se paske gen yon bagay ki fè m mal nan videyo misye fè. Nan pòs misye fè jodi a. Nan pòs misye fè. Ou di Oky James envite sipriz. Sipriz. Mezanmi, ban m repran pou nou ankò. Yon moun ki konn abitye vin lakay ou, ou pa ba l otorizasyon pou l frape, oubyen pa konn frape, lè l antre san frape, m pa kwè w ka fache. Paske nan emisyon w, mesye la se lakay nou. La se lakay nou. Antre jan n vle. Men nou menm ki konnen, ki rale tèks sa m an, Carel lage l, Carel tweet li. Carel, poukisa ou tweet kote nou mande w? E pa nou mande w non, kote nou di w n ap nan emisyon. Mwen pa mande w pou m vin nan emisyon. Mwen di w n ap vini paske nou konnen gon pati nan show la ki gen rapò ak kanaval. Sa nou fè nan moman la se kanaval. M p ap demanti anyen w di nan videyo a. Sèlman lè m fin pale, lè lòt bò tanbou a bat, si moun yo vle, y a danse. Carel, ban m di w yon bagay. Nou te vin di, nou di w, nou ekri w, n ap vini. Pran tèks la mwen. M pral li tèks la pou nou, sa nou ekri Carel. Men m ap di nou sa, m pa konn vin nan cho Carel pou nou di Carel n ap vin nan cho l. Petèt li ka bliye sa. Se de moun ki konn di mesye, pran moun sa yo pou mwen. Oubyen, nèg sa yo fè yon bèl kanaval, ba yo posiblite pou yo pase. Ok, men kijan l ye. Nan aswè, avan demen rive, nan aswè, mwen menm ak Choukson gen pou n monte Petyonvil. Mwen di Choukson konsa, nou p ap pèdi wout anlè a non, n ap tou fè cho Carel la. Choukson di, ou te ekri l? M di, nou pa konn abitye ekri l. Choukson di, brother, ekri l, ou konn pou ki rezon? Carel nan moman an fache, paske nou pa mete plezi kanaval nan kanaval nou ane sa. Mezanmi, al tande kanaval nou an, nou pa tande ankenn non, ni sponsor, ni ankenn anyen. Nou pa site plezi kanaval. Kanaval la trè lejè. Fache Carel fache, men pou kisa? Tande byen wi. Lè misye di m, ok, nou pral, tande byen, lè misye di m, mwen di misye n ap monte Petyonvil. M di, n ap tou pase nan cho Carel la. Choukson di m, ekri Carel. Ekri misye. Se paske nan lè w wè l te poste l la, m ekri l vre. Se paske m konnen, eskize, se yon nèg ki gen foli frekan. Ok? Ou wè konn sa m di m foli frekan? Paske gen de bagay w ap fè, piga w panse moun p ap swiv ou. Petèt ou ka gen yon platfòm ki gen anpil moun. Paske Ayisyen kisa nou fè? Nou sèlman pran sa moun ba nou. Men m ap tou pwofite di nou sa, moun ki gen moun k ap swiv yo mezanmi, pa bay moun yo nenpòt bagay pou yo bwè. Jodi a la, si mwen menm a Kiki te tou bèbè la, lè jimo te tou bèbè, ou t ap lapide nou, ou t ap fè yo lapide nou nan lari a. M t ap tou sispann fin viv la. M t ap tou sispann fin viv, men gras a Dye, sa p ap ka rive. Sa p ap ka rive patnè m. Ann ale. M di, Carel, kòman nèg ye? M espere tout bagay te byen pase. Konn poukisa m di sa? M wè l pa t nan peyi a. M di, kòm kounye a ou nan vil la, demen n ap rive nan cho a. Demen n ap rive nan cho a. Se pa demen èske nou mèt rive non. Demen n ap rive nan cho a. Tande byen. M pa mete Carel an defi ke m ka al nan cho l san l pa mande. Carel an liy. Pa egzanp, si Fanm a la guitare, si yon moun gen pou l vin lakay ou, li di Fanm a la guitare, m sou ou, m prèske rive lakay ou. Li wè w an liy. Tande byen wi. Depi ou pa reponn li non ou pa la oubyen wi ou pa la, sa l ka pran kòm dediksyon, sa l ka pran kòm repons se ke ou aksepte. Menm si telefòn nan ta online ke moun nan pa ladan l, Moun nan pa ladan l. Men moun k ap vini an l konnen, kèt li wè mesaj la pa di anyen paske l konnen, paske m konnen li pa ka pa vini. Depi l vini tou, li p ap pa di bagay. Men ban m di yon pawòl. Pou m klarifye oubyen pou m pale de sa ki fèt nan videyo a. Si w di konsa, a bon, m pa t gen randevou a nèg sa yo non, bagay sa yo bagay. Ok. Èske dabitid se konsa l te konn ye? Non. Nou konn vin nan cho a san nou pa otorize ke se de moun ki di nou, mesye, al nan cho Carel la. M gentan di l deja n ap la. Fò m rakonte nou sa tou, gon lè nou vin nan cho Carel la, menm jan n te vini an, nou chita sou ban an. Se yon moun nou rele, nou di men Carel ap fini, li p ap pran moun non. Moun nan annik pase, li fè nou vini. Li di chita la. Ou konn sa l fè? Li di nou al chita la pou m wè si Carel p ap pran nou. Carel oblije ba nou 5 minit. 5 minit. Wè, nou menm k ap fè pòs, n ap di gen de moun li pa t ap fè sa. Pandan m te chita, m t ap pase mizè sou ban lòt bò a tou, Carel, gon moun ki te rele l, ki te di konsa, Li pran nèg vini li di al chita la. Resevwa nèg sa yo. Epi li resevwa nou. Pou m fini avèl. Ann pwolonje. Ann al nan dirèkteman nan sa k pase nan Radio One nan. Nan yè, nan dan la sware, avan n al nan cho Carel la, vè zòn 8 è, nou avèk, ekskize si m fè, si m fè ti. Non, non. Chouki pa fè kenn pèsonalite la. Ok, n avèk yon atis devan Radio One. Wi. Nou di atis la konsa, ou wè kanaval ou soti avan nou. Ok, ok, ok. Ban m repran. M li pòs la se paske m bezwen nou byen konprann paske se pou nou, se pou nou menm m ap fè mizik. Se pou nou te tann li reponn nou, ban m di w yon bagay ankò. Gen de moun, lè w ba l abitid, lè w ba l abitid, li pa konnen l gen anyen avè w, paske li menm li gen avè nou, paske l fè nou mal. Li panse l fè nou mal. Lè w ba l moun abitid, lè l pran abitid la, fò w pa fache. Nan maten, lè m, ok, lè nou ekri Carel nou di l, n ap vin nan cho a. Nou pa di l èske nou mèt vin nan cho a non. Atansyon. Paske se zanmi Carel yo depi ti bwa yo la. Se pa, bon, apa de Kiki a Sonsonn, les jumeaux, se zanmi Carel. Petèt li menm, li gen dwa konnen li pa zanmi nou paske li konn pale de kolòn, de ekip, de tout bagay. Sa rive, sa rete la. Tèks pa fèt, tout bagay, tèks ale, kit li, kit pa li, ok. Nou parèt, m vin a depi a 6 è 45 devan Radio One. Devan Radio One. M parèt m desann machin nan, m jwenn yon eleman kanpe devan radyo a, m di Carel poko vini? Li di non, l ap vini a 7 è. 7 è. Nou ale nan machin nan, nou rechita. Kounye a lè m parèt, m di Sonson, men onorab la reparèt la wi. M desann machin nan, pandan l ap desann, l ap manje yon ti, l ap manje yon bagay. M di onorab la ou pa ka manje pou kont ou non. A monchè, fò ba nou. Li di, a, e sa m ka manje? Kisa nou pa, apa de tout sa nou sot di w talè yo la, nou pa konnen kèlkeswa sa yon moun fè yon moun, nou se lòm. Tout moun ka fè yon erè. Nou gade sa Carel te fè yo kòm erè, nou pa min anyen. Nou jis ap avanse. Dayè nou pa trèt, nou pa ipokrit. Epi nou pa kwè nan bòykote moun. Nou pa kwè nan bòykote. M pa kwè nan bòz. Si m te kwè nan bòz, m gen de twa bagay m ta ka di nou la, ki te bòz. Ki t ap bòz. Nou t ap wè ke Ayisyen mechan. Ok. Men ann pwolonje. Kounye a. Pou nou rive nan kesyon emisyon an, gen atis ki te vin nan emisyon an tou. Lè nou menm nou antre ansanm avèk Carel Pèd, li tou al nan emisyon an nou menm nou chita. Nou chita nan resepsyon Radio One. Ban m di w yon bagay, si ou pa di moun yo sa, m ap di yo pou, m ap di l, m ap di l pou, paske ou konn bagay ou pa di moun yo. Ou di resepsyon sa a, gen 2 radyo nan kote radyo a ye a. Lè m vin nan emisyon lan, se sèl plas sa m toujou chita. Menm si w ta di w panse se lòt bò a m ta prale. Radyo lòt bò a, m pa bezwen al chita pou m al ladan l. Sa se radyo pa m li ye. M pa bezwen chita pou m al. M pa di w konn sa non. Men, lè nou vin nan emisyon w, nou senpleman chita nan, sou ban kote n chita a, nou fè w wè nou, epi ou fè nou vini. Sa vle di ou pa, gen defwa ou pa menm konnen si n ap vin nan emisyon ou fè nou vini. E defwa ou di se kay nou, nou mèt vini jan nou vle. Brèf. Mezanmi nou wè Oky James, se yon pòs li te fè ki mete tout bagay klè. Li di konsa lè jimo se 2 frè e se yo e se sèl zanmi m gen Ayiti. Oky James vini pou li vin regle aktivite pèsonèl li. Li ekri m depi nan lasware, depi nan 6, mesye fò n wè bagay sa yo. Mwen tèlman ap fatige kò m, m ap bouje kò m pou m ba nou. Paske yo di lè w fè yon bon travay Ayiti, fò w bakòp li, fò w pouse l. M tèlman ap fight pou m fè videyo kanaval la. Mezanmi an atandan videyo kanaval la gentan fin choute, li prèske pare. Monchè, lè m ap fatige kò m, m di Oky James, n ap wè wi zanmi m. Men m ap deyò chak, depi se lè kanaval, chak 6 è 30 m nan lari. Poukisa w konnen n te fòse Oky James vin wè nou nan Radio One? Poukisa l te vini tou? Paske l gen pou l pati nan demen. Ok. Oky James di m p ap la non, m di enben, ou pa ka vin Ayiti ou pa wè frè w yo. Men kote m ap ye, mwen te ekri Carel, mwen te di l n ap nan cho a, m pa ka bay tèt mwen manti, m pa ka fè yon bagay kòmsi m pa ka bay misye manti, paske m konnen m t ap pase, m di m ap vini. Sa Oky James fè li menm, misye avèk yon ti mayo sou li, yon sandal boyo nan pye l. Oky James pa menm an eta pou l te antre nan radyo a. Si m ap rele yon moun, si m ap rele papa m, Oky James, ban m di yon pawòl Carel. Kòm ou site non papa m, se Oky James ou di l ye, enben yon jou ou gen pou konn papa m. Zanmi m, si papa m ap rive kote w la la, depi avan l rive menm kote w ap konnen l ap vini paske misye santi bon anpil. Papa m fre anpil. Sa vle di, si, e si, e si, non, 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 non. E si m te gen Oky James kòm papa m tou, m t ap fèk fyè tou. Paske se yon nèg, jodi a la, gade sa k rive w nan emisyon avè l. Ou pa t menm Gen misye. Gen misye nan envite. Pou w kreye bòz, ou rele l ou fè l vini. Envite sipriz. Nou kwè nan bòz. Ban m pa. Oky k vin nan emisyon lan, Oky vini pou l ale pou l pa di w l ale. Se nou menm ki di non. Talè. Ban m byen elabore, ban m byen eksplike nou sa. Lè Oky kanpe deyò a, te gen 2 atis ki vini pou pase nan cho a. Nou wè yo, m pa bezwen site non yo. Mwen vin li, m la avan yo. Sèl sa m ap mande, m pa bezwen jistifikasyon, m pa bezwen anyen. M pa kwè atis sa yo te mande w pou yo vin nan cho a. Paske ou trete nou de ti atis devan yo. Ou di, oh, fò yo konnen se ti atis yo ye. Nèg sa yo menm se gwo atis yo ye wi, ou gen dwa pase yo devan nou. M pa gen pwoblèm Carel. Men pèp mwen an, Ayisyen cheri, ki kwè nan talan, ki kwè nan, ki kwè nan, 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 nan moun ki pozitif. Bon m eksplike nou yon bagay. Carel, men, men, men sa ou konprann bagay la ye. Paske anpil fwa, se de bòs ou menm ou genyen ki voye nou vin nan emisyon w, ou panse paske w gentan gon pwoblèm nan may ou avè nou, Oky James ki la se pou l ka fè nou pase. Se pat janm sa l te ye. Bondye nan syèl la tande m, m pat rele Oky James pou l te vin fè nou pase nan cho a. Se paske li te bezwen wè nou avan menm li pati. Avan menm Oky James pati, li te bezwen wè nou. Se 2 frè Oky James di l genyen Ayiti. Lè li fè ti chita pale avè nou, bon m bwè tas, m bwè kafe nan tas cho Carel la. Ha! Ou wè tèlman m pa gen pwoblèm avè w, m ap bwè kafe, nou rilaks, gen anpil atis ki te la. Lè Oky James, tande wi patnè pa m, paske jodi a la, gon bann moun ki branche la, m pa ka ba yo anyen pou yo bwè kòm manti. Lè Oky James prale, li pa t ap menm di w l ale menm paske li pa an eta pou l antre anndan radyo a. M di, ou pa ka al di, ou pa al di Carel w ale. Lè Oky James al di w l ale, pandan l ap antre. Pandan l antre pòt vit la, li di w, a pa pran nèg yo. Ou konn pou ki rezon? Paske m di Oky James mwen la depi a 6 è 45. Oky James parèt li 9 è 2. Li wè nou poko chita la toujou nan cho a. Oky James di, yo Carel, a pa pran nèg yo. Li di, Carel, a ou pa pran nèg yo. Kounye a lè sa ou konn sa l fè? Gade li fè, a monchè, a monchè. Li minimize Oky James pa menm wè sa menm. Li pa menm wè sa. M pral, m ap gade videyo a pou nou wè. A monchè, paske l konnen, depi se moun ki vin pale l de les jumeaux, moun sa yo li p ap valorize yo, li p ap pran yo nan cho l. Paske ban m di nou sa, gen tan gon zanmi ki te rele m, li te di m Carel ap pare pou nou. Ok? Sa vle di, se apre sa, zanmi an di m, Carel te di l ap pare pou nou. Ok? Carel ou di w ap pare pou nou. Ou fè yon pòs kote ke ou di nou krache sou platfòm nou. Nou pa krache sou platfòm nou zanmi m. Se ou k panse ke ou ka krache sou platfòm sa a. On ti mosyon. E pa vre. Si gran zansèt yo pa t kwè nan defann defann pwòp afè yo, jodi a ou pa t ap gen Ayiti pou gen We Joe One ladan l. Zansèt yo te kwè nan sa. Nan. Lè blan franse te vini pou yo te pran, lè tout moun te vin atake yo la, yo te met grenn nan dèyè yo, yo te met grenn. Men kounya nou gen Ayiti n ap pede maltrete kounya. Ok. Carel nou p ap krache sou afè nou. Men sa k pase. Pou m fè, pou m kounya la, pou nou rive nan sa l di a. Li di l ap envite nou pou n pa janm vini met pye nou nan radyo a, swa l ap mete nou deyò oubyen l ap fè arete nou. Jodi a la, si se 2 moun k ap pale avè w la, tout moun Tigwav konn sa. Carel, m ta pral moute nan radyo One kounya la pou mete m deyò. Bon, m t ap fè w kanpe devan pòt radyo a. M t ap di w eskize pou m antre. M avèk patant mwen nan men m, m ap antre nan radyo, nan yon enstitisyon, nan yon biznis. Nan yon biznis ki ka, yon biznis ki ka fè pwomosyon pou yon lòt biznis. Pou yon lòt biznis. Ki patante. Sèl mwen sa w t ap di m, ou t ap di m mesye, nou p ap resevwa w la. Men w pa ka di m pa ka met pye m la paske m gon biznis tou. Ou t ap di m nou pa fè pwomosyon, men pa di m pa ka antre anndan. Ok. Kisa k pase? Lè ou di konsa, nou al dèyè papa nou Oky James. Koreksyon, nou pa al dèyè papa nou Oky James. Nou te gentan. Okontrè, Oky nou rele a li bon pou ou. Paske ou menm ou te bezwen buzz. Ou te bezwen buzz. E ou k atis buzz. E ou k animatè buzz. Nou menm nou pa atis buzz. Apa de tout konesans ou genyen, fò n pa inyore sa. Carel, ou entelijan anpil. E si w ka kòmanse, ou panse se blo w blo les jumeaux. Ou pa blo les jumeaux. Les jumeaux san ak mizik, nou sa nou ye a deja. P ap egziste. Depi m fèt, nou fèt tou atis, tou sipèsta. Bon, bon, Carel, Carel pèp, ban m di w. M pa gon kote m pa, gade, men frè cheri m nan wi. Pèp ayisyen. Èske gon kote m ka rive pou yo di, mesye, nèg sa yo, menm avan ke yo tande m, fò yo Fò yo gade m. Fò yo atire vè nou menm. Ou konprann? M toujou, m toujou, m pa janm, m pa janm di se pafen, m pa janm di se rad. Dayè, mwen menm m fèt tou konsa. Nou fèt kò nou toutouni, m pap janm, m pap janm pale w de salte, de anyen. Paske mwen menm m kwè nan tèt. M kwè nan sa k ap sot nan bouch, sa k ap sot nan tèt, pa sa k ap sot nan bouch la non. Nan kè avèk nan tèt. Sa w gen nan kran ou, kisa l ye? Èske w gen yon tèt byen fèt oubyen w gen yon tèt byen plèn? Mwen, lè jimo nou gen yon tèt byen fèt nou menm. Ban m pale avè w. Pase, pase, pase k bagay Carel la mwen, silvouplè. M pral pale avè nou sou videyo a rapidman pou m konkli pou nou. M pral pale avè nou sou videyo a. Mezanmi, tande videyo a. Tande videyo a. Chak lè m rive poze yon. N ap envite les jumeaux pou yo pa janm met pye yo bò isit la ankò. Ok. Poukisa? Paske nou ka fè yo malonèt oubyen fè yo mete yo deyò oubyen fè arete yo. Ok. Trè senp. Carel, pwen poze. Pandan w ap envite nou pou n pa janm vin anlè a, ok, nou ba w anlè a nou p ap vin ankò. Si se anlè a ki t ap fè nou moun, nou fèk pa moun, pa vre? Si se anlè a ki t ap fè pwomosyon pou nou, nou fèk pa gen pwomosyon. Ok, pou pa arete nou, pou nou pa, pou nou pa, pou nou pa les jumeaux ankò, pou patant nou an fèk pa egziste, pou komès pa konnen nou, pou ministè de la kilti pa konnen nou, nou p ap vin anlè a ankò. Avanse. Emisyon m pa yon savann. Moun pa antre la nenpòt kijan. Ok. Carel, li pa yon savann kounya. Li te yon savann yon epòk pou nou. Kounya, ou gon bagay nan tèt ou kòm mit. Nou pa site plezi kanaval. Nou pa site plezi kanaval nan kanaval nou. Nou pa site platfòm ou. E sa k fè jodi a, emisyon w pa yon savann. Pou nou. Les jumeaux m gen kolaborasyon avèk yo pandan lontan. Yo pote kanaval. Men lè m te di nou pandan lontan an, se. Les jumeaux nou gen kolaborasyon avè nou pandan lontan. Lè w di ou gen kolaborasyon avè nou pandan lontan, nou koube n byen ba pou nou respekte sa. Nou menm tou, nou toujou gen kolaborasyon avè w. Sa ka rive ou panse ou pa Ayisyen ankò, toutotan ke ou sou tè a la, n ap toujou gen kolaborasyon avè w. Yo, nou mete kanaval yo, yo pase nan emisyon la, nou fè tout bagay pou yo, menm jan n fè pou tout gwoup. Ok. Maten an mesye yo debake la. Yo just salye m, mwen rive menm lè avèk yo. Ok. Just salye m. Kòman w ye? Yo te wè m t ap manje yon bagay, yo di apa w ap manje a? M di a, se sa m ka pran pandan maten an, mwen manje. Nèg yo chita la, m vin fè emisyon. Pa menm on Carel èske m ka pase nan emisyon an? Ok. Pa menm on. Carel, Pa fè sa. Nan telefòn ou, poukisa w fè lèd sa? Ou tweet li, ou wè nou di w n ap vin nan show a. Nou pa di w èske nou ka pase. Nou pa di w e dwa sa nou pa genyen non, men se sa w te di nou. Nou ka vin nan show a nenpòt lè. Kay la se pou nou l ye, nou ka vini nenpòt lè. Men sepandan, kòm nou menm nou konnen prensip la, fò nou mande. Ou konprann? Kòm gen anpil moun k ap mande pou nou pase kanaval la pou yo, m ap fè nou sa kòm plezi, m ap pase kanaval la pou nou, tande. Ou tande? Avan ke mwen elabore avè nou, men kanaval, ban, ok, ban m fini, talè m ap pase kanaval la pou nou. Ou di, nou menm, les jumeaux. Fin, ale video a mwen. E èske ou ka resevwa nou? Rien du. Bon, ou menm ankò ou di nou pa t gen yon mo avè w, ou pran bagay la ou tweet li e ou wè n te gen mo avè w. Ou wè se nimewo m nan ki ekri w. E menm lè w pa ta konn se les jumeaux, m te di w konsa se les jumeaux, m voye kanaval la pou ou depi janvye, ou te di m ok. Sa vle di menm nimewo sa konn ekri w, ou kite mesaj sa yo la. Si w pa ta wè se les jumeaux, sa vle di menm nimewo sa konn ekri w, ou wè se les jumeaux byen pwòp. Ou tweet li. Men, ok, ok, ale, ann play li. Gen 2 radyo nan lokal la. Gen moun ki vin la, k al nan lòt emisyon. Nou te nan emisyon lòt bò a deja, pa vre? Ok. Men lè n vin la, se pa pou Radyo One nou vini. Ok. Èske m konnen se pou mwen n vini? Non. Kounye a w al chache papa Rocky James pou vin mande pou pase pou resevwa w la? Non, pa gen bagay konsa. Ok. Epi kounye a ou kite, ou frape vit fò, w ap frape pòt radyo byen fò. Ok. Nou se 2 ti vagabon ki pa ka fè anyen ke yon mizik kanaval. Ok. Carel, sa w di nou pa ka fè ke yon mizik kanaval la, nou bay yon bann gwo djaz defi la pa ka fè l. Pa ka fè l. Enben ou ba yo defi tou. Ou wè sa n ap fè a la, nou di w sa deja, li pa yon ti bagay. Pami 200 konbyen? Ok, aktyèlman la gen 207 kanaval sou Plezi Kanaval. 107 wi. 107 oubyen 107. Gen 107 kanaval sou Plezi Kanaval. Al konte kès ki gen plis play. Ou, bon m pa nan play. Paske m te gen dwa share li anpil. Ale pou n di pami. Non, se paske se sa, e sa yo konn ap konte. E kritè sa? Ale pou wè pami les meilleurs, si nou menm nou pa pami ladan yo. Sa vle di pandan gen yon konkou k ap fèt, les jumeaux se meyè kanaval, epi ou menm ou di konsa, si se pa t yon ti mizik kanaval. Sa w vle di la a, Carel? Poukisa w di yon ti mizik kanaval? Sa vle di yon ti mizik kanaval, sa sa vle di? Hein? Sa vle di ou minimize travay nou fè a? Se lè w panse nou ap krache sou platfòm nou oubyen ou menm k ap krache sou li? Ki panse w ka krache sou li? Ebyen Carel ban m di w yon grenn bagay. Tande byen. M ap repran sa pou w ankò. On bann atis ka toujou fè yon mizik. Men w wè jodi a la, m ap fè w konn sa. Kanaval pa piti tande. Kanaval pa piti. E sa k fè gen yon bann atis tou ki konn al vann nanm yo. Ki konn al fè yon bann bagay pou yo fè kanaval. Men. Yon gwo mèsi a chak grenn moun ki te pran ti tan yo pou yo te apresye sa ki t ap di anndan videyo an, piske nou jije peyi a gen twòp pwoblèm, se pa moman pou nou ap kreye divizyon antre nou. E kesyon bòykotaj lan, li ta sipoze fini paske gen anpil jèn ki gen talan e ki pase inapèsi, men tout moun gen wol yo, tout moun gen pwa yo nan balans lan. Se rezon sa a, nou menm nan Enfo Lakay, nou valorize valè e a chak fwa n ap obsève e kòman e mache mizikal ayisyen ap fonksyone e ki pwoblèm li gen ki fè ke jiskaprezan gen moun ki gen talan ki pa ka pèse. E pafwa nou konn panse ke se paske yo parese, men anpil fwa nou jije yo san ke nou pa konnen e sous pwoblèm yo. E atravè videyo sa a, nou panse gen anpil bagay ki aprann. Nou se imen, eben nou aprann tolere lòt, nou kapab apresye lòt la jan ke li ye, menm lè chak moun ka gen pwendvi pa yo, menm lè kapab gen diferans antre yo menm. Se rezon sa a ki fè ke nou te pote pou nou jodi an, e ti videyo sa a, m panse ke nou te satisfè, paske li grav anpil, E gen anpil bagay ki di ke petèt nou menm nou pa t konnen, e m espere ke n te aprann anpil. Jan n te deja di l la, sonje abòne avèk kanal Enfo Lakay lan. E yon gwo mèsi tou a chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la, piske nou menm nou la, n ap travay, menm lè manke tan, men a chak fwa nou jwenn posibilite a, enben nou wè n ap toujou mete nou a dispozisyon nou, piske nou pa ka fè wout la ansanm, E chak moun gen kontribisyon pa yo kapab pote, e nan kèlkeswa domèn ou ye an, sa fè nou menm bò kote pa nou, nou souvan di l, nou respekte opinyon tout moun, apatenans tout moun, menm lè ke nou kapab gen yon endiferans, men ann eseye valorize moun, ann eseye valorize sa ke moun nan genyen kòm talan e ke yon lòt moun pa genyen, paske nou tout nou pa ka fè menm travay, ap toujou gen diferans anndan sosyete a, men nou bezwen plis tolerans antre nou menm.